Sou kesyon Anèl la, piske nan zòn nan, pwobableman genyen moun ki te genyen kè sote. Donk, m te vle mande w, donk, aprè arestasyon Anèl lan, Pòs Piro, kote li te abite, kouman sa ye? Èske w gen enfòmasyon sou zòn nan? Èske tout bagay trankil? O wi, men nou gen dè enfòmasyon. Okontrè, ou konnen Kazè Frandi, mwen avèk li, okontrè, li menm panse m te vwayaje, paske mwen avèk li, nou toujou gen pou pale, e m toujou rankontre l tou. Okontrè menm, e gen anpil difikilte lòt bò a, e m panse ke Leta ayisyen, atravè dirijan l yo, atravè moun ke l ap peye yo kòm kazèk, majistra, depite, senatè, yo gen yon travay pou yo vin fè nan zòn nan, pou vin pèmèt ke lapè tounen. Paske lapè a se li k pou bon pou nou. E pa gen lòt bagay k ap bon, paske gen anpil nèg se nan lagè yo fè lajan, se nan tchwe moun yo fè lajan. Men nou zòt, nou kwè nan vi moun, menm jan Bondye, li vle pou tout moun viv, mwen se sa ke mwen menm mwen vle, e se sa gwoup sitwayen ke n ap dirije a, li vle. Paske gen twò de divèsyon, gen twò dakrakasyon. Sa k enpòtan, Anèl Joseph, li menm pèsonèlman, li di e vòlè l ye, li di se mafya l ye. Enben, si yon nonm ka di sa l ye, m panse ke se yon dosye ki fini e ki kloz. Kounye a, e lòt moun k a gwo palto yo, sa yo di yo ye? Mwen menm, Pastè Daniel, mwen di m sa m ye mwen menm. Mwen se yon ansyen pwofesè, ansyen dirijan legliz, mwen se yon militan. Se pou chak moun nan peyi a ka idantifye tèt yo, pou yo pa bay tèt yo manti, pou yo pa twonpe moun. Paske jounen jodi a, se yon ipokrizi ki genyen, nèg la plis la ak gwo palto l, li gen dwa vòlè. Men ti malere a, lefè ke l vòlè, egal se li menm sèlman k ka vòlè. Se yon peyi chaje ipokrizi. A wi, a wi, e anpil ipokrizi. Tande non, pastè Daniel. E premye fwa wi n ap tande sa pou yon pastè ap di l se ansyen pastè. Epi l fyè pou l di sa. Non, lè m di sa, lè m di sa, m pa dirijan legliz. Lè w pa ap dirije legliz ankò, ou pa ka di w pastè. Paske pou pastè, fò w ap dirije legliz. E kisa ki retire w nan ministè lan? Ou kite ministè lan pou politik? Pa tèlman. Sa ladann tou. Li ladann tou, men pa tèlman. Paske m te vin vwayaje, m deplase, m pa la. E m te fè, m vwayaje Ozetazini, ou pa ka Etazini etan pou w di w ap vin dirije legliz. Ok, ok. M konprann. Egal, sa se yonn nan rezon. Sa se pwoblèm peyi sa. Men tande non, e ou menm, m sonje nan entèvyou m te fè avè ou, di Anèl se yon sitwayen, depi l vini Latibonit, li pa reprezante menas pou moun Latibonit, li fè kay li, ou t ap fè elòj pou sa. E jounen jodi a, nou tande tout bagay boule, kankannen. Kouman w konprann sa? Enben, ou menm, se de pwoblèm de fòmasyon sa w ap bay la wi. Kounye a, si w ta al pran tep lè m t ap pale, sa w di a e pa sa m te di. Kisa w te di? Se la pwoblèm nan chita wi. Kisa w te di? Mwen, m te di w ke Anèl, li poko janm, nou ta ka di, atake moun nan Desalin. Sa se sa mwen m te di. E men kisa m di la mwen menm? Nan lè m te pa, non ou di m fè elòj kòmsi l gen kay li fè bagay. E nan bouch ou wi m ap tande l bati gwo kay li. E sa w te di wi nan entèvyou a. Non kay la egziste, se pa menm si l byen la fè a byen vòlè l fè li men Ou pa t di sa, avan ou pa t di sa. E kounye a w di sa. Non se sa ki enpòtan. E kounye a w di sa. Byen di w sa, m di w se sistèm leta menm. Kounye a misye, piske li menm e mare l, nou wè vòlè l la. Men nèg ak gwo kò l k ap finanse l yo. Nèg a gwo kò. Ban nou 2 ladan yo non. Ban nou 3 ou konnen. Ban nou 3. Ede l non. Ba l on kout men. Ba l on kout men pastè. Ban nou 3 nèg a kòl ou konnen k ap sipòte misye. Ou konnen yo pi byen pase m. Paske se nan Pòtoprens ou ye. Mwen menm sa k fè m konnen yo paske m te fè 20 an nan Pòtoprens. M te nan medyasyon avè nou. Mwen se bon moun ki pa konn peyi a. M te nan medyasyon avè nou. Ou te wè m nan medyasyon an? Ou te wè m t ap fè konferans de près pou Anèl? Ou wè m t ap bay envitasyon nan laprès pou Anèl? Non, men sa k fè w te di w te pè. Ou di w te pè, m di w mèt vini, paske mwen menm, sèl sa m konnen. M pa ta prale, m pa prale, m p ap janm ale, mèt. Men non, se pwoblèm peyi a sa wi, epi se ou ka lòt kote. Dakò. Ou ka lòt kote. Pastè, pou n kapab, pastè, nou gon envite nan studio avèk nou la, Anèl Belizaire. Brèf wi, pastè. Ann ale non, ou te vle pase fè kisa kòm mesaj maten an la pou nou kapab fini? Sa k enpòtan jounen jodi a, m panse ke dosye Latibonit la, se yon dosye ki pa kapab banalize, paske Latibonit dwe tounen sa l te ye 20, 30 an avan, kòm grenye peyi a. Paske anpil moun chwazi pou yo detwi Latibonit. E nou menm gwoup sitwayen sa yo, nou kanpe an kwa, nou di sa pa ka pase, paske Latibonit, li pa ka pèdi repitasyon de sa ke l te ye 20, 30 an avan, ki se grenye peyi a, kote ke nou menm, nan Latibonit, se de dlo, se de angrè, se de semans nou viv. Nou pa t konn afè zam jounen jodi a. Nou pa t janm abitye ak zam. Nou pa t janm konn zam. E m panse ke plan ke Leta santral, sitou nan Pòtoprens gen pou Latibonit la, plan makab sa a, nou vle pou l detwi, pou nou vini avèk semans, angrè, pou moun yo jwenn mwayen pou yo viv tankou moun, paske aktyèlman la yon sak angrè vann 560 dola. Se trè enpòtan, 560 dola yon sak angrè. Kote yon abitan ka jwenn 560 dola? E tandiske yo ka mete yon zam nan men l ki vann milyon, yon zam nan men l ki vann milyon pou tire lòt zanmi parèy li, lòt frè parèy li. E m panse ke se sa ke nou vle jounen jodi a, se pou Latibonit tounen sa l te ye lontan an, pou lapè tounen, paske se lapè a k ap bon pou nou e k ap bon pou nou menm nan Latibonit. Dakò. Enben, mèsi anpil, Pastè Daniel. Enben, mèsi byen. Se mwen pou remèsye nou. Wi, dakò. Bon lajounen. Toutalè, n ap pral resevwa Arnel Belizaire ki an studio ak nou, men ban n fè plas ak Chilove Perrin. Oh, Chilove est de retour? Wi, Chilove est de retour. Bravo, hein. Chilove Lovers yo tou de retour. M tou sonje kèk grenn Chilove Story Lovers. M sonje tout zanmi Tasiana Hotel nan Léogâne, Raymond, Jean Gama, m sonje DG Nelio, Love Charles, sou route de Tabarre lan. Kiyès Chilove? Nou plis pè, nou prèske pèdi moun yo, wi. Wi, nou pèdi moun yo. Oh, Marie Antoinette Desrosiers Latigue, Nènèn. M sonje moun sa yo. Doktè François. M sonje Anne, Nice Simon. Wi, Nice Simon. M sonje Yves Léonard. Yves Léonard. Rony Colin ankò, nou swete l bon retablisman. Wi, non, wi, fanmi Penthièvre, en Guyane française, les amis de Bobby de la Guyane, Sévenet d'Or. Donk, Chilove est de retour. Wi, ban n pran de twa moun k ap fete. Patrice Salomon, hein, kolaboratè nou k ap fete jodi an. Bòn fèt Patrice Salomon, tout ekip la panse ak ou. Tout ti zanmi nou yo nan Ti Gabi yo, tout Ti Gabi yo. Tout moun sa yo. Wilberto Auguste, k ap fete, se Vens Promo ki panse ak li. Samuel Pierre-Louis, se Rosma Pierre-Louis ki panse ak li. Napoléon Joseph, se ekonomi, se kontab. Wilson Exumé ki panse ak li. Wilgens Deshommes depi Paris k ap fete. Balthazar, Katiana, Madam Frankel Maginaire, kolaboratè nou nan Grandans peyi an. Donk Frankel ap fete? Wi, non, madanm ni k ap fete. Madanm ni? Frankel di madanm nan l renmen l anpil. Gisèle Antoine, wi. Li di l sa? Wi. Guerline. Balthazar Katiana, wi, Madanm Frankel Maginaire. Gisèle Antoine de Guerline Antoine, ki panse ak li. Nundia Ange Flore Jean Baptiste, se manman l ki panse ak li. Nancy Caillard, depi Gonaïves, se Dasmith Jean François ki di se mennaj li, donk li panse ak li. Li panse avè l, li renmen l tou? Wi, li renmen l tou. Depi moun nan renmen moun nan vre, lòt la ap fè nou santi sa, wi. Nenpòt lè n pale a madan Anèl, n ap santi si Anèl, e kouman, Frankel, si l renmen l tout bon. Wi, non, Frankel renmen l. E moun nan k ap, depi pafen an chè, wè m bezwen di m sa, depi w pase m wè. M santi sa. Jodi a se anivèsè Anne Marguerite Auguste, Anne Marguerite Auguste, Télévision Nationale. Nan Télévision Nationale. Zéphir Zacharie ap fete, genyen Cadet Marie Ninoche nan Cour supérieure des comptes Jérémie k ap fete, Rony Jean Baptiste nan Gonaïves ap fete, genyen Jacques André Mathioli Bien-Aimé, misye se yon polisye, l ap fete san bliye Rosemond Edouard, jodi a se fèt li. Jean Bernard nan Léogâne, nou resevwa mesaj yo. Mèsi frè. Toujou yon jou jodi, toujou jodi, toujou jodi.